Gen moun k ap mande kote Joseph Mecène Jean Priye jodi a, paske yo pa tande bri misye ditou. Sof ke gen manifestasyon ki ap fèt epi manifestan yo gen foto misye nan men, men yo pa konn kote misye ye kounye a. Bon, il est là, sûrement il est en lieu sûr, il est en sécurité. Pa bliye, minis jistis de facto a te di fò yo arete l, gon bann presyon k ap fèt sou fanmi l. Men sa m gen kòm enfòmasyon, c'est qu'il est là et il se porte bien. Mentnan, jodi a, Jovenel Moïse kenbe pouvwa a, se yon rebelle à la loi, mais son mandat a pris fin depuis 7 février 2021 et il faut continuer la mobilisation sur le terrain pou nou fòse misye kite Palè Nasyonal, pou nou kapab enstale Joseph Mécène Jean-Louis kòm président provisoire de la République. Men, an klè, èske nou wè demach opozisyon an gen avni, piske tout aktivite kote n ap pale la yo kòmanse nòmalman, bank komèsyal yo ouvri, sektè transpò a ap fonksyone, gen anpil blokis nan lari a, paske nou te pale pou nou te bloke depi 7 fevriye, si Jovenel pa kite pouvwa a, n ap bloke. Donk, e pa sa nou konstate. Èske demach nou an gen avni? Nou panse l ap abouti a yon bagay kanmenm? Ça ne veut rien dire. Paske ou konnen, menm di se 7 fevriye 2022, e gen sipò, e Lèzetazini. Mais tu sais aussi que la tête de monsieur Moïse ne fonctionne pas. Bon, et la vérité c'est quoi? La vérité c'est que aujourd'hui, Jovenel Moïse n'a plus de mandat constitutionnel comme président de la République. C'est quelqu'un qui a choisi de s'accrocher au pouvoir en dehors de la Constitution. À partir de ce moment, la mobilisation étant permanente, la mobilisation étant l'arme de combat de tous les démocrates, la mobilisation doit se poursuivre pour pouvoir contraindre M. Moïse à quitter le pouvoir et installer dans ses fonctions le juge Joseph Mécène Jean-Louis. Se nan dinamik sa a nou ye. E jodi a, ou kapab konstate l, tous les secteurs de la vie nationale se sont déjà prononcés sur cette affaire. Les carottes sont cuites pour Jovenel Moïse. Se manje, popilasyon poko manje.